A vrai dire, se pa t yon bagay kòmsi m te genyen an vi deja, se pa t yon objektif ke m te genyen pou m te fè sa. Alò, si pa t yon objektif pou m te fè sa, alò pa gen anyen ki vrèman kòmsi pouse m pou m fè sa. Paske l'émotion est nègre, dèfwa lè w kite santiman pote w ale, lè w kite emosyon pote w ale, plis de jalouzi tou, dèfwa w konn fè de bagay ki pa menm rann kont. Dèfwa enkonsyan konn ap reyaji san w pa menm konnen. 25 kout kouto pandan yon emosyon. Bon, konbyen tan w te gen a mennaj la? M te avèk li an 2017. Èske w te nan diskisyon ansanm avè l? Kisa ki fè pwouve sa? Wi, sitou menm nan tout relasyon, dèfwa toujou konn gen dispit. Ok, apre 3 zan, kilè lide pran kouto a, ba l kout kouto yo moute nan tèt ou? Se pa yon lide ki moute nan tèt mwen. Se legliz mwen te ye, m t al nan mès minwi, epi li menm li te sòti, epi li rele m nan telefòn, li di m desann vin kote l. Kounye a l mande m kote m ye, kounye a mwen m di m legliz, li mande m kòman sa m legliz lan, m di ke m legliz, kounye a l di m ki bò m legliz, m di l nan fwaye a m legliz, kounye a l di m desann kote m nan lakou lekòl la. Kounye a se pandan m vin desann kote l lan, e pa t mwen menm kouto a te ye. Ebyen kiyès? Li menm te vin avèk li. Ebyen kijan w fè pran l nan men? Se nan li te ansanm avèk li paske anvan li t al legliz lan li te di m ke l ap soti. Kounye a m te mande l, m te di konsa, a w ap soti a lè sa, so omwen w ka di ki kote w ap fè eksetera. Kounye a li te di m, a sa pa w ap fè m la, ou pa responsab. Kounye a m te di enben oke. Kounye a li di l ap soti avèk patnè. Kounye a m te di etandone ke w ap soti, mwen menm m te gen yon bagay pou m te di w, m pa konn si m t ap prezante w oubyen premye janvye. Oke. Kounye a, men bagay ke m ap di l lan, m jis di l li konsa, konsa li pa t wè. Kounye a m di kòm mwen w ap soti, mwen m ap eseye branche yon lòt kote, paske m wè relasyon an vrèman pa ka mache, pou m wè si m a gen yon lòt moun nan vi m. Epi li di, an e sa w di, e sa w di, ou prezante lòt moun, m di e pa sa epi l rapwoche nan vizaj mwen. Mesye, m gen yon kesyon wi, m pa konn si l ap. Èske genyen manman demwazèl la ki ta vle fè kwè ke depi anviwon 5 a 6 mwa, nou te deja pwosede a yon sòt de ripti nan relasyon an? Kanta, kontrèman a sa w ta vle fè kwè la. Men pa yon sòt de ripti li ye. So, pa yon sòt de ripti li ye, paske manman demwazèl la, se yon pèsonaj, demwazèl la se yon pèsonaj. Mwa doktòb, demwazèl la te di konsa, l ap fon kanpe nan relasyon an. Ok, men li te di menm ke l ap fon kanpe nan relasyon an, men n ap toujou kontinye al lekòl ansanm, sot lekòl ansanm. So, tout nan rekreyasyon, nou konn chita manje ansanm, lè mwen lache m pral lakay mwen, li di m tann li, nou al ansanm. Epi nan mwa desanm, kòmansman mwa desanm, li te vin di m konsa, ke l sipoze tounen sou desizyon an. Alò, se pa t yon ripti li te ye. Kòman w santi konsyans ou jounen jodi a? Mèsi pou kesyon an. Ou di konsa e Sherley ki te vin avèk kouto a, sandout li te vin fè yon aksyon, ki kote w blese ou menm? Non, mwen, lè m t ap avanse sou li avèk kouto a, m t ap eseye, premye fwa m t ap eseye pran l. Ou t ap avanse sou li ak kouto a? Lè m t ap avanse sou li pandan kouto a nan men l. Pandan m t ap eseye pran l nan men l, m te jis pran egratinyè pandan m te fè yon premye jès avèk men m, m te jis pran egratinyè nan dwèt mwen. Lè l blese premyè fwa, ou pa panike? Kòman w fè ba l 24 lòt ankò? Ou sèvi dyab? M pa konn konbyen li ye egzakteman. Ebyen ok, pa gen kesyon ankò non, mèsi bokou wi. Mèsi bokou. Dakò. Misye asasine ak plis pase 25 kout kouto Sherley Moufort, ti jèn sa ki te pèdi lavi l Kanapevè le premye janvye 2021. E se papa misye ki vin avè l nan dcpj. E lè misye fin poze aksyon sa a sou Sherley Montfort, 20 an, li kouri l al kache Klèsin. Zenden Anderson Cheristar. Asasina mennaj.